Ou pa mouri. Ou a di m sa w a fè? Eh, ou pa mouri pou la patri. Ou wè se la? Mwen menm avè w frè. Fè kès. Vin pran sèn, papa. Nou pral pran sèn an bèt. Alèz. Wi, atis la, wi, gouye, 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 gouye. Volim gouyad mwen li ki ta pou ogmante la. Ti di nou fout pran bagay la, la gate bagay. Ann ale, ann ale, vin pran lòt la. Timoun, timoun yo gaspiye bagay moun yo. Ah, ok. Gen bagay yo sot pete, moun nan se sou a. M pa poze anyen non, frè. Misye gen espas, se pou sa. Oh, hein? Ou gen espas, Kedji? Se yon lòt telefòn li ye. Ki telefòn sa ye? Bon, sèn, epi mwen. Sèn mwen pase avèk Stella kòman m te di ankò. Ah, ya, pa mal. Ah, moto la. Nou pa konn sèn nan? Ah, ok. Stella pral eksplike. Ok, ann ale. Sòlda m. Konbyen la djaz? Poze chèf. Poze. Ou t ap kraze m. Ah, ou konnen gen wotè pou sa. M bliye sou kout wi. Sa k regle de nouvo menm? Monchè! Ou konnen nèg sa yo move anpil? Ah, m konn yo move, men mwen m inyore sa, se yo plis move ke sa. Ban m di w yon bagay. Si m pa t gentan met bagay sa sou mwen, mande kijan m t ap fè avèk ti grimo sa k fèk parèt la. Sa misye gen sou moun konsa? Kòman? Ou kwaze avèk ti grimo? Oh! Nèg sa! Mwen m tèlman sezi. Mwen menm menm kòmsi ou konnen, depi w gen bagay sou ou, w ap toujou frekan. Di m bagay la byen. Ou wè m pa ka pran tan pou m tande kòmansman. Ale, ban m fen an. Sa k pase? Mwen menm ki ap pase. Li rele m pou m vin jwenn li. M di l konsa, oh, kòman m vin jwenn ou an? Kòmsi m kòmanse di l yon kalite de vye mo. Paske ou konnen m pa konn bagay, m ap eseye. Se premye ti esèy mwen m ap eseye. Kounye a, e kwè nèg rale zam li, li di m si m pa vin jwenn li pandan m ap parèt konsa, pandan m ap vire, m annik kanpe, m ap pale avè l. Li rale zam li, lage pow! Se tire sou. Te di, bri bal la m tande, se kòmsi m wè, m pa konn kibò bri bal la fè non, m tann. Se kanpe anfas ou tire sou nòmal, ou pa pran. Bon pou li kanpe sou mwen. Ou te gentan fè travay la? Oh, dak la! Men m ap dòmi frè m. Si, si, mennen m kot moun sa pito. Wè, li mèt te jis lwen, pe enpòt fòs kòb la, mennen m kot moun sa pito. Non frè m, bagay sa pa konsa non. M gentan plis kwè nan moun, mennen m kot moun sa pito. Non monchè, bagay yo pa konsa. E pa nan menm ekip nou ye? Non monchè. E pa baz nou ye? Non monchè, m pa ka fè bagay sa. Ou di konsa, ou gon pwen. Vin di yon ti pawòl monchè. Vin di yon ti pawòl. Li byen fè l wi. Wè lè moun al pran pwen kay bòkò, gen yon bagay li pap janm ka al mennen yon lòt moun ladan l. Ou menm kounya ka pran yon moun ki bon, men e pa mwen k pral mennen w kote a. Ah, ou pa bezwen fè m sa. Si kote sa a bon, m pa bezwen ale se lòt kote m ta M pa ka mennen w, m pa ka mennen w kote kòmsi m ale m al pran pwen menn. Ou prale pou kò w, ou pral pran pwen pou kò w. Ok, di m ki kote. Ou mèt Kòman pou m di w ki kote a frè? Pale m la. Ok, poukisa lè yon moun gen yon bon, achte yon bagay yon bon kote, li ta toujou renmen refere pwòch li a al ladan l? Monchè Kedji, refere w yon lòt kote. Menm jan m jwenn bon, konsa w ka jwenn bon tou frè m. Ok, pa gen pwoblèm. M kwè nan. Konsa w ka jwenn bon tou. Pa gen pwoblèm. Pou m kote pa m nan, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen ale non, pa gen pwoblèm. Sèlman m kontan ou gentan mete w an règ. Mwen se mwen règ mwen règ, men mwen ta plis kwè nan moun pa w la. A monchè, fè sa. Ay sa mwen. Kwè nan tèt nou non. Poukisa nou pa kwè nan tèt nou? Demach pou manche m ap fè la pou m ka jwenn. Paske nou p ap bezwen ti bagay jwèt sa yo. Gwo bagay. Mwen menm m pa konn si e zam ap kenbe non frè m. Gen rach, gen manchèt, gen kouto. Bon, ou konnen, mwen menm. Depi se zam e lèt se pa zam afe men zam kèkèn. Pa gen pwoblèm frè m. M kontan wè w baz. Mwen menm tou. Ok. Kounya Stella sèl mwen m avè w la.